Coucou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Ketia Denescar. Vrèman, m sipè, sipè, sipè kontan rejwenn nou jodi a pou yon nouvèl videyo Educo Sex. Men an pasan, kite m pwofite koube m byen ba pou m mande ekskiz avèk tout fan Educo Sex nou yo ki vrèman depi kèk tan yo pa tande nou, yo pa wè nou. Eskize nou, eskize nou, eskize nou, nou t ap rankontre dè difikilte, men kounye a tout bagay sètòp, tout bagay oke. Nou vrèman pare la pou n pote de trè trè bèl videyo pou ou avèk de trè bo sijè tabou jan w renmen l lan. Ou menm ki te avèk nou, ki toujou avèk nou, rete la, pa dekole, se la w ap jwenn tout bon videyo, sijè tabou ou konnen moun pa renmen pale ann Ayiti. Bon jodi a la nou pote yon bèl sijè pou ou ki vrèman tabou e m si e sèten ke ou menm w ap renmen l. Sijè jodi a se karès, karese. Kisa karese ye, kòman pou fè l, e kisa karès la, ki wòl karès la li jwe nan fè bagay. Se 3 pwen sa yo nou pral detaye pou ou nan videyo jodi a. Kisa karès la ye? Kòman pou karese, e kisa karès la li menm li fè, ki wòl li jwe nan fè bagay nan penetrasyon ke ou menm w ap gen pou fè avèk patenè ou a. Kisa karès la ye? Karese an bon kreyòl, yo konn rele l tou fè lanmou. Kisa l ye? Ebyen karès la se yon amoni fizik e emosyonèl ki degaje lakay youn lòt lè yo kòmanse rantre an aksyon ki pral prepare yo avèk sa yo rele fè bagay la. Nan karès la, ou jwenn sediksyon, ou jwenn amoni, ou jwenn sansasyon, ou jwenn emosyon, ou jwenn yon pakèt bagay ki anglobe karès la e ki fè kounye a la a, lè w ap karese kò a fizikman e emosyonèlman, ou prepare pou al fè bagay. Kòman pou karese? Gen anpil moun k ap tann pati sa a paske gen nan nou ki pa konn karese, gen nan nou madanm nou kite nou poutèt nou pa konn karese, gen nan nou mennaj nou kite nou paske nou pa konn karese. Enben jodi a la, m pral montre nou kòman pou nou karese. Lè nou tande karès, Kisa nou wè? Nou wè touche, nou wè sediksyon, nou wè bèl ti men k ap pase, e pa men graj non silvouplè, bèl ti men. Sa k fè mwen menm, avan m karese avèk mennaj mwen, m toujou pran le swen pou m byen bwose ti plat men an, byen bwose l, pou l ka pase nan vizaj mwen, pou m ka santi, ou konprann, gon men, gon ti men swa k ap pase nan vizaj mwen. Donk konsèy m pote pou nou jodi a la, pandan m ap fè ti parantèz sa a, Lè nou pral karese avèk mennaj nou, nou santi men an yon ti jan graj, pase ti poliswa. Brèf, an nou retounen sou kisa, kòman pou karese, kòman pou fè karès la. Ebyen, premye aksyon ki genyen nan karès lan, ki pral mennen ak tout rès bagay yo, se yon senp beze. E di, Wè li, sa a. Se sa a ki kòmanse karès la. On ti bizou. Pran lang. Ti bizou a kòmanse konsa. Apre sa, nou pran lang. Se gade n ap gade, men n ap pase. Se gade n ap gade, w ap wè kò w ap fè chair de poule. Se gade w ap gade, w ap wè w ap grandi. Se gade w ap gade, w ap wè kòmsi kanpe a pa t bon pou ou, ou oblije kouche. Kouche a pa bon pou ou, ou oblije kanpe. Donk, Karès la, pandan w ap pase men w, w ap bo, w ap fèmen je w, kòmsi gen anpil travay k ap fèt nan kò w. Le caresse c'est tout un art. Gen anpil moun k ap mande ki premye aksyon pou w fè lè w ap karese, ki kote pou w kòmanse, kisa pou w fè. Donk anpil kesyon ap poze. Men kite m di n, pa gen yon kote presi pou kòmanse lè w ap karese. Gen moun ki renmen kòmanse anba plat pye, gen moun ki kòmanse karese nan souse tete, gen moun ki kòmanse nan zòrèy, gen moun ki kòmanse dèyè kou, gen moun ki kòmanse nan pase men sou kò w, gen moun ki kòmanse avèk on ti bo. Gen divès fason pou kòmanse karese a. Dabitid, mwen menm m kòmanse karès pa m nan avèk ti chuchotman, ti mo dous nan zòrèy. Pa gen pi bèl koumansman karès sa. Lè gason an pran ti zòrèy ou, l ap chuchote ti mo dou, l ap fè w sal kò w san l pa ko touche w, se sa m renmen nan karès la. Gen anpil fi ki pa renmen karès. Konsa tou, gen anpil gason ki pa renmen karès. Alòske karès la li vrèman enpòtan. Karès la jwe yon gwo wòl nan fè bagay. E sa k fè tou, gen anpil gason lè yo fin fè sèks, yo gen déchirure, yo gen brûlure, gen anpil fi tou, lè yo fin fè bagay, yo gen sènyeman. Se paske avan, o depa, yo pa t prepare, yo pa t karese ki fè ke sa a li k ap rive. Poukisa m di karès la li jwe yon gwo wòl nan fè bagay la? Se paske lè w ap karese, òmòn yo, yo degaje. E yn fwa ke òmòn yo, yo degaje, li vin ba w sa w rele sekresyon. E di gon ti likid blanch ki soti nan peni gason an, e sa a tou li soti nan vajen fi a. E se sa a ki pral pèmèt ke penetrasyon an li menm li fèt ase rapid, san doulè, e lè konsa bagay la li pi dous tou. Ou konprann? Sansasyon an li pi enòm. Ou santi ou plis alèz pou fè l. Donk se sa k fè m di karès la li vrèman jwe yon gwo wòl nan penetrasyon nan sèks ke w pral fè a. An nou tounen nan karès la kounye a, paske se sa ki pi enpòtan e se sa ki sant sijè nou jodi a. Kòman egzakteman pou karese? Jan m sot di l talè a, pa vrèman gon kote pou kòmanse. Men jeneralman, tout karès kòmanse avèk yon beze, yon ti bo an kreyòl, oubyen, bon, pa nenpòt bo non, pa bo kòmsi lè w rive lakay ou, ou pyout, non, se pa bo sa yo, se pa jan de bo sa yo ki kòmanse karès. On karès digne de ce nom, on bon karès, li kòmanse avèk yon beze mouye, sa nou rele pran lang an kreyòl la. E lè w ap fè sa, gon sansasyon ki degaje, gon emosyon, gon koneksyon ki degaje ant ou menm a patenè ou a. Lè n ap manyen youn lòt, nou p ap konnen. Lè n ap dezabiye nou, nou p ap konnen. E tout sa yo fè pati de karès la. Dezabiye, manyen kò, desann kilòt, pran, e pase lang bò kou, nan tete, souse tete, tout sa yo nèt fè pati de karès la. Gen moun tou lè y ap karese, yo renmen souse pye. Yo renmen tou e pase lang yo anba pla pye fi a. Tout sa yo nan karès la. Ou ka renmen l, konsa tou gen lòt moun ki pa renmen l. Men tout sa yo, jan m sot di w talè a, yo rantre nan karès la, nan fason moun nan fè pou li menm li karese, byen karese. Majorite Ayisyen parèy mwen yo, yo vrèman fokis sou tan an, sitou gason yo. Lè yo gen mennaj yo oubyen mari yo, yo vrèman pa gen tan pou yo al nan karese, pou yo fè bagay. Dayè, yo toujou limite fè bagay yo a 2, 3 minit. Yo pa gen plis tan ke sa. Sa yo vin fè a, se li yo vin fè. Men fòk nou pran tan pou nou karese tou. Si nou pa karese, kòve n ap fè e se si e sèten lanmou an li p ap grandi. Se nan karès lanmou an grandi. E tou, kòmsi depi w karese avèk yon fi, ou konn byen karese ou menm, yon fi ou byen karese, gason w tou l konn byen karese, nou p ap menm nan rive fè sèks w ap gentan voye. Di m ou menm konbyen fwa w voye deja anba kòmantè a nan sèlman yon ti karès. Paske tèlman karès la enpòtan, ou ka fin karese avèk mennaj ou, mari ou, epi w pa nan rive fè sèks, paske w santi w konble, ou santi w anfòm, ou santi w oke, ryenk karès la sèlman, pou m di nou jan karès la li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Li te mèt se yon grenn minit la ke w genyen pou fè lanmou, pou fè sèks, pran 30 segond ladann pou karese. Se yon konsèy Educosex pote pou nou jodi a. Pran 30 segond nan 60 minit ou genyen an pou karese. Paske l vrèman enpòtan. E se sa ki pral pèmèt gen chalè, gon nivo chalè, gon volim tandrès, gon volim afeksyon nan penetrasyon, nan fè sèks ke w menm ou pral gen pou fè a. Donk karès la, se youn nan kle pou kenbe mari ou, pou kenbe madanm ou, pou kenbe mennaj ou. Lè w konn karese, byen karese, fanm p ap vòlè mennaj ou nan men w. Paske karès la, li se kle. Epi lòt bagay, yon lanmou san karès, se yon lanmou ki pa gon pa l ap fè. On pa kita, on pa nago. Donk, mesyedam, mete karès nan lanmou nou chak jou Bondye mete. Karese avan nou fè bagay, e l ap bon pou fizik nou, pou penetrasyon ka fèt fasil, l ap bon pou emosyon nou, e l ap nouri lanmou an chak jou Bondye mete, n ap vin pi amoureux, amoureuse youn pou lòt. Jwèt pa w kounye a, ou menm k ap gad videyo a, ki te renmen karès, bay mari w, madanm ou, mennaj ou plis karès. E si nan sa m sot di nan videyo a la, gen yon bagay m bliye m pa di, mete l anba kòmantè lan pou lòt moun ka aprann tou. Pa bliye gade lòt videyo Educosex yo pou ka aprann anpil, anpil, anpil lòt bagay. Donk jodi a la nou te pote pou ou karès ki se yon eleman kle nan fè bagay, yon eleman kle nan koup, yon eleman kle nan lavi chak grenn moun ki gon santiman youn pou lòt. Jwèt paw kounye a la pou di m an kòmantè ki sijè tabou ou ta renmen m pale nan pwochen videyo m ap gen pou m pote pou ou yo. Pa bliye videyo sa ki se karès se premye videyo nou pote pou ou pou ane 2021 an. Ale nan deskripsyon pou ka gade tout rès videyo nan ane pase yo ki trè trè enteresan e m sur e sèten ki ka pote anpil bagay, anpil chanjman nan lavi w. M renmen nou anpil, rete konekte avèk nou, rete konekte avèk chanèl Realistic TV epi avè m Ketia Denescar avèk tout staff lan pou tann lòt videyo n ap gen pou n pote pou ou yo. Se te Ketia Denescar, n ap kwaze nan lòt videyo.